Mesdames et messieurs la famille, bonjour. Jodi a se 10 janvye 2022. Se dezyèm lendi janvye 2022. Donk, li ta dwe yon dat ekstrèmeman enpòtan nan istwa peyi nou, peyi Dayiti. Paske nan konstitisyon peyi a, dezyèm lendi sa a ta dwe make rantre yon nouvèl lejislati. Malerezman, malerezman, raketè politik, antreprenè politik mele avèk yon seri de jounalis militan pa t bay prezidan Jovenel Moïse tan, pa t ba l posiblite pou ke li te fè yonn nan bagay ke l te swete fè, eleksyon pou pèp la te kapab chwazi moun ke l t ap swete al reprezante l o nivo di parleman. Konsekans, Prezidan Jovenel Moïse mouri asasine jan ke li mouri an. Eleksyon pa janm fèt e jodi a la nou twouve n nan yon sitiyasyon menm pi move peyi, menm pi move diktati ki ta kab gen nan mond lan pa nan eta ke n ye la. Wè sitiyasyon ke n ap viv la nan peyi nou an, monchè se yon sitiyasyon eksepsyonèl. Paske m pa imajine yon lòt peyi ap viv sa ke n ap viv la. Pou ki rezon? Nou konnen l. Se paske nèg k ap fè politik nan peyi a, yon seri de nèg ke nou menm pèp nou pran kòm modèl, enben moun sa yo pa modèl vre, se yon bann raketè, se yon bann voryen ki pa itil anyen. Olye yo sèvi avèk entèlijans yo, konesans yo, konpetans yo pou yo ede peyi a, enben, yo sèvi avèk tout kapasite ke yo gen pou kapab destabilize peyi a nan defann enterè pèsonèl yo. Konsekans de eleksyon ki pa rive fèt nan peyi a, jodi a, se tweet k ap fèt. Joseph Lambert tweete, André Michel tweete, anpil sispens, gon konsèy dè minis ki pral fèt, kisa Ariel pral deside. Se pawòl sa yo nou pral pale la nan videyo a. Sèl sa m kapab di w, se ke si nèg nan peyi Dayiti te bay Jovenel Moïse posiblite pou l te fè sa ke l te vle fè, si nèg nan peyi Dayiti te aksepte fè jwèt demokrasi a, jodi 10 janvye 2022 sa a, nan moman n ap pale la a, se preparasyon k t ap fèt o nivo di parleman pou te kapab resevwa yon lòt lejislati, lòt depite, lòt senatè, etsetera. Nan menm moman an, nou t ap a mwen 2 mwa de la prestation de serment d'un nouveau président de la République. Lè m ap reflechi ak sa yo, lè m ap di sa yo, ou menm k ap tande m, eseye, just eseye reflechi avèk li tou. Pou wè si moun sa yo, nou sipoze ap swiv yo toujou. Si moun sa yo, nou kapab pran yo o serye toujou. Èske n byen tande sa m di a? Si nèg sa yo te deside fè jwèt demokratik la, nan moman n ap pale la a, se preparasyon ki t ap fèt pou ke nou te resevwa yon seri de lòt senatè, pou ke nou te akeyi yon lòt lejislati avèk lòt depite, lòt senatè, etsetera. Se sa pa t enterese yo. Ou konnen, sa li senbolize mepri nèg yo genyen pou nou menm kòm pèp. Nou pral pale de sa toutalè. Gen anpil rimè ki t ap kouri depi kèlke jou la, ki te fè kwè ke yo te arete John Jorel Joseph nan peyi Bahamas. Nou konnen, Wendy Phel li pa nan rimè, Unison nou pa nan rimè. Natirèlman, se paske m pa t fè videyo yè swa ki fè m potko pote nouvèl la pou nou. E natirèlman, se paske nouvèl sa l pa gen anyen serye ladan l ki fè mwen menm m pa t pote l pou nou. Se fo, se archi fo. John Joel Joseph, yo pa arete l. E se responsab polis peyi Bahamas la li menm. ki mete fen ak rimè sa yo. N ap pale de komisè Paul Rolle. Kisa l di sou kont Twitter l an anglè, li poste yon mesaj, li di konsa, m ap enfòme tout moun ke fijitif ayisyen an John Joël Joseph, yo pa arete l vre nan peyi Bahamas e li pa sou gad nou nan moman an. Sa vle di kisa? Sa vle di tout rimè kaba. N ap raple, John Joël Joseph gen non l site nan ankèt dcpj fè, nan rapò dcpj fè. Yo fè konnen John Joël Joseph li te genyen yon wòl ekstrèmeman enpòtan ke l te jwe nan operasyon, medam e mesye, ki te fèt pou te touye prezidan Jovenel Moïse la. E efektivman, li pwouve pa plizyè imaj, plizyè videyo ke n genyen, ke n te poste. John Joël Joseph ki te nan reyinyon avèk Kolonbyen, John Joël Joseph ki t ap prete sèman devan James Solages avèk devan dè Kolonbyen. Tout sa yo se dè imaj ki montre ke John Joël Joseph li gen men l tranpe nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse sa. San n pa bliye John Joël Joseph ki te responsab lojistik, ki te responsab pou l t al lwe machin pou te bay mèsenè yo pou te mennen operasyon an. Tou sa konfime. Sitwayen sa a ke jij denstriksyon an rele pou l vin reponn kesyon sou konbyen moun ki t al lwe machin lakay li, kouman yo te peye l, etsetera, ki mawon. Jij denstriksyon an lage yon manda dèyè l pou rezon sa a. Pierre Espérance, rnddh, fache paske selon yo menm jij denstriksyon pa gen dwa rele chèf mezon de lokasyon sa pou poze l kesyon. Men sitwayen sa li menm tou li konfime ke John Joël Joseph efektivman t al lakay li, t al nan mezon ke l ap dirije a, t al lwe machin. Sa vle di John Joël Joseph se yon eleman ekstrèmeman enpòtan nan dosye sa. Gen anpil moun jodi a ki ap pale nan dosye Jovenel Moïse sa, fason y ap pale se kòmsi m ta di w se yo menm premye moun ki vle pou Jovenel Moïse jwenn jistis. N ap raple, lè manda te desène kont John Joël Joseph, mwen te konn tande yo nan radyo ap di se pèsekisyon politik k ap fèt, rapidman, John Joël Joseph, etsetera, pa gen anyen. Yo t ap pale nan yon seri de gwo radyo, se gwo jounalis yo, se gwo militan dwa moun, se sa yo t ap di de John Joël Joseph. Jodi a, les preuves sont là, yo montre ke John Joël enplike. Moun sa yo, yo pa ka di anyen. Jodi a, se lòt divèsyon ke y ap fè. Pou anpil moun ki panse ke John Joël Joseph ta kapab gentan kite peyi a pou l ale nan lòt peyi, mwen m ta kapab di nou li on ti jan difisil. M pa di l pa ale, m pa di l pa al nan lòt peyi, paske peyi Dayiti se on peyi, nan peyi Dayiti tout est possible. Palacios kite peyi a, Rodolphe Jaar kite l, etc. Men si John Joël Joseph genyen pou l ta kite Ayiti, li p ap lòt kote ke Repiblik Dominikèn. Sa vle di, mwen kwè ke John Joël Joseph, Badio, etc., nèg sa yo gen anpil posiblite pou yo sou zile a toujou. Wè, yo gen posiblite pou yo la a. Piske Lapolis Nasyonal Dayiti, lè w tande l met avi de rechèch dèyè moun, li pa janm chèche moun vre. Anpil kesyon nou ta kapab poze. Si yo t ap chèche l, èske yo pa t ap jwenn li? Antouka, lenfòmasyon se ke John Joël Joseph, misye, li bèl e byen nan lari, yo poko fouke l, yo poko mete l anba kòd. 10 janvye 2022, dezyèm lendi 2022, dezyèm lendi mwa janvye 2022, Joseph Lambert twite jodi a. Anpil tweet t ap fèt. Anpil tweet te kòmanse fèt. André Michel ki di ke l konstate manda tyè sena fini. Lòt moun k ap twite. Joseph Lambert twite, men tweet Jovenel, senatè Joseph Lambert, eskize m, twite, men tweet li fè a. En ma qualité de président du Sénat, je souhaite une bonne année législative à mes collègues sénateurs qui forment le tiers du Sénat, dont le mandat arrive à terme le deuxième lundi 2 janvier 2023. Lè m li tweet sa a, m pa t ka anpeche m reponn Joseph Lambert pou m te mande l, kouman nou fè demagòg konsa, mesye? Paske tweet sa a gen anpil demagoji ladan l. Bon, depi kilè Joseph Lambert li te sousye pou l te travay konsa? Dènyè semèn sa yo, chak jou l ap pibliye nòt de près pou l di tout moun vin travay, vin travay, vin travay. Joseph Lambert sa a te senatè, kote parleman l potko kraze, parleman te egziste, kote tout manm yo te la, la, au Sénat de la République. Li te prezidan sena sa a. Sou yon ane l pa t rive òganize 7 seyans, 7 bon seyans, notamman pou te vote lwa elektoral pou te pèmèt ak Jovenel Moïse òganize eleksyon. Alòske Jovenel Moïse te ba yo lwa elektoral la, te di, mesye, vote lwa elektoral la pou n kapab fè eleksyon, paske se eli ki ranplase eli, 2022, nou pa sipoze, 2020, 2021, 2020, etsetera, 2022, nou pa sipoze pa gen eli nan tèt peyi a. Fè règ tenten w nan parleman an, pa janm chita on fwa pou di mesye ann vote lwa elektoral. Li te prezidan sena nan moman kote parleman te egziste, li pa t rive òganize 7 bon seyans sou on ane. Epi depi kèlke jou la, alòske yo pa ka fè anyen, yo pa gen oken pouvwa, li cho, li montre w ke y ap travay. Manti, l ap defann degouden l. E konpòteman Joseph Lambert al deranje m. Paske se yon nèg, daprè mwen menm lè m fè analiz mwen, pou kòb, Joseph Lambert pa gen anyen l p ap fè. Pou kòb, pou pouvwa, Joseph Lambert pa gen anyen l ap fè. Bon, jodi a m pa kwè se pou pouvwa l ap batay, men se sitou pou ti lajan l ap batay. Pou ti lajan, an verite Joseph Lambert pa gen anyen l p ap fè. Selon analiz pa m, lè m ap gade konpòteman l nan deba sa k ap fèt otou de kesyon fen manda, etsetera, etsetera. Dayè, li patisipe, li kontribye nan destabilize peyi a nan dènyè ane sa yo la, ke l te pran pozisyon, menm si l t ap tòde kò l pou l te di ke manda Jovenel Moïse fini, manda Jovenel Moïse fini, e ke misye ta sipoze respekte atik 134.2, etsetera, etsetera. Sa vle di, li menm avèk akolit li yo, l te patisipe nan destabilize peyi sa, alòske l se senatè, nòmalman s on òm politik ki ta sipoze la pou defann prensip. Malerezman, jodi a la a, l ap teke grenn nèg k ap pale an favè l pou l jistifye le fè ke l kenbe pozisyon l, manda ap fini an 2023. E de lòt kote, ou jwenn ti radotè, ti antreprenè politik, ti raketè politik ki rele André Michel la, li menm, k ap twite depi avanyè, k ap di manda mesye sa yo fini. Ann gade tweet André Michel fè maten an li menm tou. Men kisa l di. Le secteur démocratique et populaire prend acte de la fin du mandat constitutionnel du dernier tiers du Sénat dominé par le PHTK. Le gouvernement doit constater ce fait à toutes fins utiles. Il est urgent de créer les conditions sécuritaires et politiques pour de bonnes élections. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, kouman on Ayisyen fè ap swiv moun sa yo? An bon kreyòl, radotè k rele André Michel la, l di konsa, sektè bagay ki rele sektè demokratik la pran ak ke manda konstitisyonèl mesye sa yo nan Sena, li fini. Li fini. Li mande pou gouvèneman an konstate ke manda nèg sa yo fini. Epi l di ke li ijan pou yo kreye kondisyon sekiritè, politik pou eleksyon fèt, etsetera, etsetera. Chak grimas nèg sa yo di nan figi moun, yo kontredi tèt yo. Lè misye fè tweet sa a, se kòmsi l di li dakò ak desizyon ke Jovenel Moïse te pran pou l te voye Youri Latortue, Jean Renel Senatus ale a. Mesye, la demagoji se pa yon maladi ke l ye. La demagoji se pa yon maladi, se yon chwa. Nou chwazi demagòg. Men lè n ap fè demagoji, nou sispann fouye pèp nan grimas nou. Jovenel Moïse voye Youri Latortue, Senatus ale. Nou vin konstwi yon bagay. Nou vin foure yon bagay nan tèt pèp ke Jovenel Moïse se yon diktatè paske desizyon sa l te enkonstitisyonèl, etsetera, etsetera. Epi jodi a w ap vin fè tweet pou apwouve 2 ane pli ta desizyon ke Jovenel Moïse te pran. Pèp ayisyen, kale je nou. Kale je nou, demagòg sa yo. Yo pa sipoze kontinye ap pale nan figi moun, mezanmi. Nou pa sipoze kontinye pran yo o serye. Mwen menm nan demach mwen yo, nan demach mwen an, eskize m, m ta renmen nou chak grenn moun konprann. Mwen gen pwoblèm avèk yon seri de nèg k ap tòde de prensip konstitisyonèl, k ap tòde yon seri de bagay sou lesquels nou tout ta sipoze mete n dakò pou defann enterè yo a un moment donné, endepandamman nan ki pozisyon politik ke yo ye, nan ki pati politik ke yo ye, depandamman de ki enterè ke y ap defann. Se pwoblèm sa m gen. Jodi a la, sa k ap soti nan bouch Joseph Lambert pou di manda l pa fini, manda l ap fini an 2023. Sa k ap soti nan bouch Patrice Dumont pou di manda yo ap fini an 2023. Li lejitim, li nòmal. C'est une vérité constitutionnelle, c'est une vérité légale ke li ye. Men m gen pwoblèm le fè ke yo te itilize pozisyon ke yo genyen, yo te itilize pouvwa ke yo genyen, notamman dans les médias, pou te destabilize on lòt nèg ki te gen yon manda konstitisyonèl nan men l de 5 an, pou yo te di ke manda l te fini 1 an avan, alòske manda l poko fini vre. E de fè yo fè l. Fasilite asasina Jovenel Moïse la. Paske tout bagay yo, tout preparasyon ki t ap fèt pou t al asasine prezidan an, yo te baze sur le fait que sitwayen sa se yon diktatè, manda l fini, li rete akwoche a pouvwa a, etsetera, manda damne, lajistis lage dèyè l. Sa ta pral mete Kolonbyen yo an konfyans pou al patisipe nan operasyon pou y al touye prezidan an. Tout bagay sa yo gon lyen. Depi w chèche lyen an w ap jwenn li. Mwen m gen pwoblèm avèk sa sèlman. Sispann demagòg nan fason ke n ap konpòte nou nan politik peyi a. Paske lè n ap fè sa yo, lè nou gen konpòteman sa, nou pa rann peyi a sèvis, nou pa rann pèp ayisyen sèvis. Menm tèt nou, nou pa rann sèvis. Paske gen anpil Ayisyen k pap janm pran nou oserye, gen anpil Ayisyen k ap pran nou egzakteman pou sa n ye a. Pami Ayisyen sa yo, mwen menm, Wendy Phel. Ou imajine nou pa t gen konpòteman sa yo, nou pa t gen konpòteman antidemokratik sa yo. Jodi a, peyi nou an l pa t ap nan kriz politik sa a. Eleksyon t ap fèt, nou t ap gen yon lòt prezidan ki t eli, nou t ap gen lòt depite, lòt senatè. Peyi a, li pa t ap pèdi tout sa ke l pèdi la. Nou pa t ap kraze ekonomi an jan ke n kraze l la nan fè manifestasyon tantan, nan fè peyi lòk, nan bloke peyi, etsetera, etsetera. Je vous aime. A plus tard pou yon lòt videyo. N ap swiv aktyalite a. Rete konekte pou w ka jwenn pwochèn videyo ke n ap gen pou n lage. Pa bliye abòne w, abòne w, abòne w avèk Unison nou, kòmsa w ap toujou rete konekte avèk nou. Nou manke 100 nouvo abòne pou n pase avèk 200, 383 mil. Donk, n ap vanse pou 400 mil la. Ale!